Maten an nou reyini pou n bay konferans de près sa a, pou nou fè bilan de jounen premye janvye a, kote nou te envite popilasyon an nan Kafou Rezistans ak Chandmas, kote pou n t al pataje soup libète, soup endepandans, epi pou n t al pile beton an, pou n te degaje fristrasyon nou, kolè nou kont deriv pouvwa san fwa ni lwa Ariel Henry avèk ekip li k ap fin kraze peyi a. Maten an la a, pa vwa pa m, Konvansyon Bwa Kayiman ki gen ladan l yon ansanm òganizasyon de baz tankou RASO, ROSPO, Rezistans pou Ayiti, Mouvman 29 mas, elatriye, Kri Nasyonal, nou leve vwa nou pou nou mande elit politik la, elit ekonomik lan, elit entèlektyèl yo, pou n di yo, èske y ap kite Ariel Henry avèk ekip sanginè parèy li yo fini nèt avèk peyi a? Jodi a la, plis ke 2 zan, 2 zan edemi, Ariel Henry nan tèt peyi a san manda, san misyon, jodi a la, premye janvye l sot deklare, li di ke eleksyon li pral fè. Li di ke l te lonje men l bay tout moun, jodi a yo pa pran lamen nan men l, li pral vanse. E n ap di mouche Ariel Henry, lè w ap di ou gen pou remèt peyi a bay yon prezidan ki eli nan eleksyon, nan ki eleksyon ou te sòti? Èske tweet Core Group la ki mete w la, se eleksyon ki te fè l? Se sa fè maten an, n ap mande popilasyon an, ou menm ki di jodi a la, ou p ap al Nikaragwa, Meksik, Brezil, Etazini, se tè sa pou viv la, enben ou dwe kanpe goumen. Kanpe goumen sou tout fòm pou nou mete an dewout ekip sanginè sa yo k ap kraze peyi a. Se nan lojik sa, Konvansyon Bwa Kayiman di, de jodi a, jan n te di a, de premye janvye a 7 fevriye, se yon peryòd de mobilizasyon. E n ap pwofite maten an pou n denonse konpòtman vòlè kriminèl pouvwa a te mete nan lari premye janvye kote yo te mete lapolis te boukliye tout katye popilè yo pou enpeche popilasyon an te sòti premye janvye. Kote yo t ap distribiye soup lawont Chandmas. Soup konze yo t ap distribiye e malerezman ou te jwenn popilasyon ki grangou kote yo mete l nan sitiyasyon de non retou sa kanmenm ou te jwenn ladan yo ki pran soup la. Men nou menm o nivo konvansyon Bwa Kayiman avèk Bakòp Ayiti ki se alye nou, soup nou t ap pataje avèk pèp la se te yon soup lanmou, se te yon soup fyète, se te yon soup endepandans. Ebyen jodi a la a, Konvansyon Bwa Kayiman vini maten an pou l envite tout fòs viv nan nasyon an, tout regwoupman ki vle adere yo avèk Konvansyon Bwa Kayiman, n ap di yo le 21 janvye, lansman ofisyèl Konvansyon Bwa Kayiman ap fèt. Tout moun ki vle, ki mache nan lojik, nan liy batay Konvansyon Bwa Kayiman an, ou kapab vini nan lansman ofisyèl la, kote n ap gen yon pwotokòl dakò pou siyen, e lè sa a, w ap fè pati prenant de konvansyon an. Batay la lanse de premye janvye avè 7 fevriye, nou di se yon zòn wouj, se yon zòn de mobilizasyon, e nou mete an bay piga avèk tout òganizasyon, tout regwoupman politik ki ka panse jodi a la, yo kab al siyen yon twazyèm akò avèk Ariel. Ariel manje 2 akò a kòkò, sera, seta, FIFI, fini, Ariel dwe al prije pèn li nan penitansye pou masak, pou krim, kote fanmi la gade Kwadèboukè, 2 fiyèt adolesant, gad jan yo mouri. Lataban ankò, yè, gade 3 jèn gason jan yo tiye yo. Masak k ap fèt tout kote. Tout wout nan peyi a fèmen, tout wout kraze. Ou bezwen deplase, ou pa ka deplase. Enben, an nou kanpe goumen pou nou di blan, plan makab sa l genyen. Jan li fidèl avèk Ariel la, e 3 dènye gouvènman k pase yo, n ap wè blan, li ba yo sipò san fay, se paske nèg sa yo pa nan enterè peyi a. Si Ariel te nan enterè peyi a, blan Blan pa t ap ba l sipò l ba li a. Enben, nou menm pèp ayisyen, ann nou kanpe goumen pou mete blan an dewout avèk plan makab li a, avèk Ariel Henry.